Bonswa. Bèl manmi. Bonswa, kòman nou ye? Ou pa twò pi mal non, e ou menm? Anfòm, anfòm. Ki van k mennen nou la jodi a? Ah, ou konnen, n ap fè yon ti mache rive la. Pa t panse sa non. Bon, sa fè lontan nou pa pase la, fò n vizite nou. Mwen menm byen kontan sa wi, nou pa rantre? Ah non, nou pa rantre non, ou konnen. Ah, yon ti bagay nou te vle di w la, m pa konnen. Bon, se yon ti pwoblèm nou genyen la wi. Wi. Paske, ou konnen granmoun yo pa la. Yo voye yon bagay pou n al chèche. Se mwen menm ki te. Wi, yon kòb yo voye n pou nou, pou n al fè yon transfè, ke nou pral pran. Bon, e sa k fè nou te pase tcheke w la. M pa konnen si w ka rann nou yon sèvis, m pa konnen èske l ap posib. Ou ka prete nou machin ou an, silvouplè? Ah ben ok dakò pa gen pwoblèm men nan kalwaj m ta pral mennen machin nan bon nou vin dèyè la map ban nou epi lè nou retounen na tou fè sa. Na tou fè sa men ou pa manti non. Avan n vini nap lave machin nan men nou. Ah ben ok. Wap lavel? Nap lavel bro nou pral mennen l nan kawach bon. Nap mennen l nan kawach osnon wap lavel? Nap gen bagay nan men nou pou n lave. Kiyès nan nou 2 ap bay kle a? Ou mèt bay kle a. Non li menm li menm ki konn kondwi. Wap kondwi monchè sa pa pwoblèm. Ah ben ok dakò pa gen pwoblèm. Mèsi Fè pridan wi. Nap pwoteje l pou ou dakò? Dakò pa gen pwoblèm. Enben ok. Wap kondwi menm? Ah monchè, kondwi monchè pou m di w bagay la deja. Mwen pou rive menm. Bonswa. Oh, ta sanble wa ti tèt ou sa. Konbyen fwa m konn di nou konsa pa anmède m ankò. Ok, ban m di w ti bagay. Jis ban m yon ti chans pou w tande m sèlman sa ke m pral di w la. Ok? E m swete ke ou mete yo an aplikasyon. But, sa fè lontan vrèman m ap pale ansanm avèk ou, ou pa janm ban m yon chans nan vi w. Men jodi a se yon dènye jou pou mwen menm, ou kapab ouvè kè w kite m antre nan vi w. E si w fè sa, ke ou p ap regrèt sa. Paske m rive yon pwen la ke m gen pou m kite peyi an, e m kwè ke si w fè sa pou mwen, l ap fè m plezi anpil. An palan de sa, machin sa se pou ou? Wi. Se yon nouvo machin papa m fenk voye pou mwen. Sa vle di, misye chofè m li ye. Ok, misye chofè m. Konbyen tan m gen pou m sòti kite peyi an, machin nan, se misye m ta pral kite pou l jere l pou mwen. Si toutfwa ou asepte m nan vi w, m kwè ke w ap gen aksè a machin nan tou. Kan n ap pèsiste anpil, m asepte wi pou m ale. Ebyen ok. Kèt, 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 kèt! Sa k pase w menm? Di m sa k pase w. Sa k pase w menm? Wè la, nou sipoze bon. Ou konprann? Nou sipoze bon. Yo, jodi a, dènye jou pou m bon sou peyi. E wi, men. Ah, monchè, m swete w fè sa, mwen. Men sa k nan tèt mwen, men sa k nan tèt mwen. Ou konnen sa k mete nou machin sa? Yo! Pa tout moun ki gen veyikil yo, men y ap prete w li non, men. Tande papa, tande papa. Nou pral met dyalòg sou nati, nou pran machin nan. Kiyès k ap pale? Ou menm? E dènye espwa. Kiyès k ap pale? Ou menm ou se nou? W ap pale monchè. Poukisa se mwen menm? Si w pa bon m ap pale mi o. Hein? Sa k genyen? Anben la a vin wè se manti n ap bay monchè. On sèl bagay frè, degaje w pou w ka bon sou ti dèm. Antouka m gentan konnen n ap jwenn machin nan e m ap bon sou ti dèm. Anben n ale menm. Sèl bagay nou bay. Yo! Plezi! Ou kon wè bòs. Yo, ou konnen misye nye men. Ah monchè men, mwen bay men sou moun non apa. Chak kote l pase misye toujou nan dèyè moun la. Sa w bezwen menn? Mesye! Yo, lajan, lajan w bezwen menn? Sa w bezwen, m ap ba w sa w bezwen menn pou ale menn. Nou gen maji sou nou. Ak kisa nou gen maji la? Poukisa? Jan m konn Nati dwòl li prete nou machin sa mesye. Ki machin pou machin pou Machin pa pou nou epi n ap fè dyalè. Pa okipe l nan mesye. Se pa pou yo l ye. Wè nèg, w ap peye sa w fè ale menn. W ap peye sa w fè ale.